hello tout moun, kòman nou ye, sa k ap fèt? Byenveni sou My Taste. Jodi an timoun mwen yo te request yon manje, m pral prepare l pou yo. Sa se yon pwason woz mwen pral bake li, so li gwo, m ap pral tranpe l, m ap mete l nan frijidè an pou l fè 12 è tan. Apre lè m leve nan maten, m ap pral prepare manje a pou timoun yo. So, lekòl ouvè mezanmi, nou timoun yo gon jan y ap mande w bagay, ou pa ka pa ba yo l. Ok, so, paske lè timoun sot lekòl, yo grangou. Ok, so mwen tranpe li, si dlo a gen piman, ten pèsi, sitwon, kisa ankò, vinèg, sèl. M konn mete yon ti bouchon wonm ayisyen sou li. M pa t gen wonm fwa sa a. So, m byen netwaye anndan l, paske se yon pwason m pral mete anba fou. Men reken an, timoun, m fin netwaye l. Wè. Se Ayiti m ye, m mete l seche. So, jan mwen filange li. So, m pral rense li la epi pou m prepare. Sa se sa mwen pral mete anndan avèk sou li. Lè w ap mete l anba fou, yo gen, si w pa gen yon non-stick pan, ou ka mete vejetab anba l pou li pa kole nan pan ou pral mete l la, mes amours. Pa bliye website mwen se www.libou.com. Gen kèk tan nou pa tande m pa pase la, nou pa wè m fè videyo an kreyòl, m pa gen tan timoun, ok? So, si w ta bezwen kèlkeswa sa w ta bezwen an, ale sou www.libou.com. E si w nan Jacksonville tou, ou gen yon bankè, ou gen yon bagay w ap fè, ou bezwen ti pate ayisyen, ti bagay ti konnen, ou kapab ekri m nan nimewo biznis lan, ekri m nan email mwen, rele nou pou w kapab plase order. So, nou la pou nou ba w sèvis. So, vwala. Se konsa m mete l timoun, sa se yon pen mwen te achte, mwen depoze l ladan, m vide tout ti ji yo sou li, epi m pral kouvri l avèk menm, paske se, mwen gen de pen konsa, m ap wè lè m retire l la, soti bèl, li gentan pran bèl koulè, m te fè yon diri blan, sòs pwa kongo vèt, epi manje gentan prè timoun, mwen pral mete manje sou tab, jodi a se tout moun ap pran, se chita pran manje pa w, m jis mete l nan yon gwo bòl, chak moun pase ou pran manje pa w. So, vwala, se konsa m te fè li. E se te yon manje ki te request. Mwen te kontan avèk nou, mes amours. Mwen swete nou pase yon bon jounen. Ok, m pa konnen kilè m ap lage videyo sa, si se nan weekend nan m te fè l. So, yeah, pa bliye ankò, website lan se www.libou.com. W ap jwenn tout ti pwodui ayisyen w yo, ti bagay lakay ou kapab mete nan manje w. Nou gen bon ti epis, bon ti epis seche m prepare nan Libou. So, mwen te kontan avèk nou, mes amours, pa bliye, kenbe la, pa lage. Epi m te fè yon ti ji timoun pou akonpanye manje a. Se weekend li ye, tonton, fò nou gon ti drink, ok? Yeah, kounya m ka bwè. Pase yon bon jounen, bye bye tout moun.